Bonswa, bonswa, e yon gran salitasyon avèk chak grenn nan nou ki prezan ankò avè m la nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo jodi a la li menm ki se tèt wikenn vandredi 3 janvye 2025 lan. E rete sou videyo a la, pa avanse l pou w menm pa rate anyen mwen menm mwen pral ajoute nan videyo sa la. E pa bliye m toujou di, si w fèk tonbe sou videyo nou oubyen ou fèk ap fè konesans avèk chanèl la, meyè fason ou menm pou rive fè nou santi nan ki nivo e ke ou menm ou satisfè de travay lan, se lè ou menm ou abòne, epi ou kite yon like sou videyo a, ou kòmante, di nou depi ki kote ou menm w ap swiv nou, epi pataje li fè rive jwenn yon zanmi, yon fanmi, se meyè fason ou menm ou kapab fè nou santi nan ki nivo ou menm ou satisfè de travay sa. Lè w abòne avèk platfòm nou yo, nou gen YouTube, Facebook, epi TikTok. Lè w abòne, si w sou YouTube, peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa YouTube li menm l ap notifye w de chak videyo nou lage sou chanèl la. Si w sou Facebook, abòne, like epi kòmante, pataje videyo yo. Epi kòmante, di nou depi ki kote ou menm w ap swiv nou. Si w sou TikTok, like epi pataje videyo a, kòmante, di nou depi ki bò w ap swiv nou. Mete videyo sa nan favori pou ou menm kapab enjoy videyo a, pou lè w pral jwe bòlèt, pou w ka jwe bòlèt ou trankil. E m di nou fè pwomosyon pou biznis, ok, whatever biznis ou genyen an. Ekri nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an ki kòmanse pa +1 809 994 06 97, se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou si toutfwa ou bezwen jarèt pou biznis ou, kòmsi ou bezwen nou pwomote biznis ou. Donk pa ezite, ekri nou nan nimewo sa, w ap jwenn nou pou nou ede w fè sa. Ou menm ki bezwen enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone, ekri nou nan nimewo sa a, ok, epi w ap jwenn enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone. Pa bliye, m toujou di, VIP a, se yon kote nou bay boul avèk presizyon, ok, e ke sou platfòm nou yo, gen boul nou bay nan VIP an ki pa prezan sou platfòm nou yo. Enben, pou tiraj aswè a la, nou gen sèlman 3 boul ki prezan ansanm avè m, ok, sou tablo a. Epi, toujou 5 maryaj lan, nou gen 3 loto. Pa bliye, m toujou di, n ap konsidere pwent loto pou tiraj maten an. Epi, se li n ap toujou konsidere pou tiraj aswè a. E bon, nòmalman, bon mwen prezante nou pwobabilite mwen genyen pou tiraj aswè la, li menm ki se vandredi 3 janvye 2025 lan. E nou gen premye boul nou ki se 12, e nou gen 54, nou gen 02 pou nou fini. Pou maryaj, pa bliye m di nou gen 5 maryaj, nou gen 71 pa 41, e nou gen 73 pa 41, nou gen 54 pa 41, nou gen 12 pa 03, nou gen 64 pa 71. Pa bliye m di nou gen e sèlman 3 loto. Nou gen premye loto nou ki se 803, dezyèm loto nou ki se 802. Pou nou fini avèk loto, nou gen 120. Pa bliye m di n ap toujou konsidere menm pwent loto maten an pou tiraj aswè a. E bon, enben, se la nou menm nou mete yon fen nan pwobabilite pou tiraj aswè a la. Mwen di w yon gran mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen videyo a ansanm avè nou k t ap enjoy videyo a, ki pa rate anyen nou menm nou sot di nan videyo sa. E pa bliye, nou konte sou sipò ou menm ki pral kòmante videyo sa, ki pral like li, ki pral pataje l. Ok. Epi pa bliye, ou menm ki bezwen jarèt pou aktivite w, pa ezite ekri nou nan nimewo sa ki anlè ekran. Ok. Ki se +1 809 994 06 97. Ebyen, se nan nimewo sa ou menm w ap kapab kontakte nou si toutfwa ou bezwen nou pwomote aktivite ou menm ke ou genyen an. Donk, nimewo a li menm, Ou menm ki bezwen enfòmasyon de VIP a, pa ezite kontakte nou pou w jwenn enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Ebyen, chè fanmi, se la n mete yon fen avèk videyo a. E rete branche sou tout platfòm nou yo pou lè nou lage yon videyo pou ou menm ka toujou jwenn li an premye. Epi n ap kontinye travay la kote ou menm se jis w ap kòmante, ok? Epi like videyo a, pataje l. Se meyè fason ou menm ou kapab rive fè nou santi e ki mwayen travay la li menm li satisfè w. Tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo demen maten.